Mwen menm, mwen se Harry, mwen se vrè misye, misye se frè zanmi mwen. Se misye te Ayiti a, tout moun mwen. Ah, li menm ki si nou ta pale de li? Se li menm ki te fè vin Ayiti pou mwen. Ah, mwen ka fè vin mwen bèl moun nan. Ah, poze w, poze w, poze w. Sa vle di, misye te vini la menm, e lakay la li, kounya li menm l ap renmen Christy, kounya mwen. Men, m te kwè, m te kwè ou bliye m. Ayiti ta pou vini isi. Li menm ki ta pou vini. Se nèg sa. Enben m lage l la. Ou konprann? Enben men misye, lage l la menm avè l, mwen menm, si te ya. Wi, la. Oh, monchè, ou fè m di nou sa, monchè. Degaj, degaj. Men mandan. Ale. Dakò, n a wè. N a wè. Poze, frè. Kòman ou ye? Ou pa m si nan yon bèl sa ye non? Wi, m vin wè zanmi m. Sa, sa gen bèl moun k ap vin wè wi. Sa fè bèl moun. Anyen, m poze. Vin wè zanmi sa gen fanm fè ti souvan, paske gen bèl ti moun bò isi a. Ah, e sa fè m pa konnen vin isi a. M te konnen gen bèl ti moun. Non, bon, vin isi a, e w ap fè travay pou sa, e w ap fè tout jan de bagay sa. Mwen konnen sa gen sa nan vi a, ou konprann. Chak moun fòk gen yon relasyon pou sa. Konn bagay konsa yo. Bon, m pa konnen si sa p ap deranje w pou sa. Si pa gen nimewo telefòn pou sa. Ou ka ban m nimewo telefòn pou sa, mwen just ta ban m mezanmi sèlman, yon zanmi sèlman. Mwen ka. Non, m se zanmi sè w, m pa zanmi w. Epi tou, m pa renmen ba moun. Ou fèk vini la, m pa renmen ba moun. Bon, m pa kwè sa yon pwoblèm, ou konprann. Si w ban m nimewo telefòn nan, sa pa, ou pa yon vakabon tou sa. Ou konprann? M konnen ou pral di konsa, a, epi m konsa, non. Non, m pa vakabon non, epi m pa manke lòt moun. Yon pwochèn fwa, lè m, si m tounen la, mwen va ba w nimewo. Non. Bon, bon, m pa t deplase la, wè nimewo telefòn nan. Wi, sa w fè pou tout kote la, la e pa ban nimewo telefòn. De tout fason, mwen pote fò mwen mete l. Bon, bay m pa vle pran nan men sa. Men nan rive nan men di sèlman mwen non. Li pa lojik de tout fason pou ta ban mwen, ou konprann? Ok. Mwen, ok, pa gen pwoblèm. Bon, m ba ou telefòn nan pou ta mete l. Ou kwè w pa konn fo nimewo? Non. Pale, pale, se so non mwen pase. Pa renmen ban m manti. Bon, pa renmen ban m manti. Nou pa ban nou menm. Ou pa janm wè vre non. Kèk jou wi. Kèk jou sa. Tèt chaje. Apre sa, sa ki gen menm? Alò mwen la n poze. Poze menm. Anyen serye non. Bay bay pwoblèm wi. Bay pwoblèm anpil. Fò a pa pa nimewo pou frè w. Misye t ap vin la jodi a la bon. Mwen te voye nan peyi lakay la. Kite l? Poukisa w pa tou vin avèk li? Li vini, li vini. Ou wè zanmi w nan k ap sot devan la epi li tou wè li gen li pral bay li dyalòg. Kisa? Ban mwen ban m difikilte ban m. Ah ok ok. Si m pa dakò avè l. Ebyen ok. M ale. Mèsi anpil wi. Antouka zòn sa gen lapè plis ke mwen la. M kwè fò toujou vin wè sè w. Non, sa va. Konprann paske fò toujou vin wè paske m ap toujou la ou konprann. Non fò pou fò m vini kanmenm. Ok pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi. Ok. Ma gentan wè. M sezi menm. On nèg, on lapèdi li ye. Nèg fèk vini, gen nan bagay. Non, li pa ka kouri konsa, men l pa konn moun isi. Se te wè. Li pa ka kouri. Wi, wi. Bon, m sou mwen. Ou bay pwoblèm. Bay. Sèm kòman w ye la? Gade moun, kòman w ye la? Pa vin mande moun kòman w ye. Ah, ou konnen nou, tèt chaje, tèt chaje, sa k regle menm? M la chita non, kòman w ye? Kòman fanmi an ye? Ah, ou konnen tout moun anfòm, sa k regle? Lontan nou pa wè li. Mwen, mwen sèl, ban m fon chita la. Chita la, chita la. Sa va di monchè, ou pa avè m nan la ou vini, pa di m sa. Ou pa janm vini vin wè m? Pa gen tan menm, pa gen tan. M ap travay de 5 è di maten pou m 8 è di swa. E jodi a, menm jou a la, m menm la. Ou menm w ap vin la epi w gentan wè yon ti zanmi m gen deyò, ou gentan. Wi, wi, li nan fanmi m. Se ok. Fò konn moun isi, fò pa kouri rantre kò konsa, wi. Non, non, pa konsa. Li gen moun deja. Ah, ah, bagay gen moun ap pale, ah, sa w pale la. Ou pa konn moun isi, non. Ou tout gen mèt, mèt la ou pa menm pale lang. Ou pa konn prensip isi. Ou pa ka kouri al nan fanm. Ay, bon, bon. Antouka, sa k regle m kòman bagay isi a travay, tout sa. Ah, pa gen travay isi, se pou travay. Bon, m la pou wè nan travay. Sa bon, sa bon. Bon, m ta pa, ale di non, sa va pi fasil pou gason, tout sa. Gason, wi, nan vil sa, wi. De tout fason, m pral degaje m al wè sa m pral fè. Wi, ou vin la pou dèyè travay, ou pa vin la dèyè fanm. Non, mwen tout sa ladan, de tout fason, fòk ou gen. Non, fò travay anvan, paske pa bèl bò pi. Fòk ou gen, non, m konn gen yon bagay deja, bon, m jere tout bagay kanmenm. De tout fason, gen yon bagay. Aprè sa, k regle m kòman mesye a ye anfòm? Anfòm. Tèt chaje, tèt chaje. Monchè, ou konnen men nou pale. Mwen ka rete nan se nou lage yon tan epi nou pa travay talè konsa. E a kouri sou mwen. Fò nou ale menn e monchè sista, m ap mennen misye vini ankò wi, yon lòt fwa se e m lage m te ak misye. M tou di m tou kouri a, m tou rive la. Se depi lè misye vini la, pa t ko vin wè w. Bon, e wè vin ap demen. Ay di, pa gon yon sipriz. Nou poko kòmanse chèche travay? Ay di, nou te fè pyès pou li. Nou te fè pyès. Men yon bagay m pote pou ou sèm, m oblije m pa ka pote l paske m pa t konn si m t ap vin la. Kòman? Pa gen pwoblèm. Non, pa menm di m sa m ta Non, m pa t konn si m t ap vin la. M pa t konnen. E pa m vin tou prè la san konnen. M di ban m vin la pou m konn kay la. Men genlè aprè misye k ap vin la pou kont li pou l vin. Non, li pa ka vin pou kont li. Li konn kay la. M ap fè yon bè pou li. Men la menm m pa gen tan. Se yon jwe ban mwen. Men m pral gen tan la pou m fè nan jou k ap vini la m pral gen 15 jou. Ay di m l ap bon mwen m ka vini ale. Sè m pa prale m pa prale la m pa di w sa. Pa lage ti pa lage ti zanmi an. Men mezanmi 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 la. Fò m travay. Fò lage m nan kont. Men e sèl ou ye, e sèl ou ye. E sèl ou ye menm. M te nan ou wale gaye ou jere l.